kòman pou kreye yon YouTube channel. Nou pral pati de plizyè step. Nou kwè ke ou va ret la ansanm avè nou pou ou kapab, ann di, fè wout la ansanm. Premye bagay, pou kreye yon YouTube channel, ou bezwen yon Google account. Se sa ke nou pral fè. Premye step lan, nou pral kreye yon Google account. Nou antre anndan la, si n ta gen plizyè deja, nou di log into another one. Nou pral kreye yon nouvo account. Lè w rive la, ou senpleman klike nan create account. Ou kapab chwazi si se biznis ou ye, oubyen si se pou tèt ou w ap kreye l, oubyen si se pou yon timoun ke w ap kreye l. Ou di w ap kreye l pou tèt ou, oubyen si se yon biznis, nou pral montre w. Ou pral chwazi non ke w ap mete la, e w ap chwazi tou password ke w ap antre anndan la. Ou dwe chonje yo. Ann ale la. Premye bagay ke m fè, ebyen, se non an. Ki non ke nou pral mete la? Ki non ke nou pral mete? N ap mete Mon vie, Mon vie. Kòm last name, n ap mete Neto. Mon vie Neto. Menm bagay ke nou pral fè la, anba la, nou pral make Mon vie kòm email lan, Mon vie, si l disponib, Mon vie Neto. Èske l disponib? Si l disponib, l ap di nou wi. Ebyen, gentan gon moun ki pran l deja. Se sa k fè n ap mete Mon vie Neto 2020. Èske gon moun ki pran l? Wi, li disponib. Mon vie Neto 2020, nou pral chwazi yon password pou li. N ap chanje l. Nou chanje l. E vwala, nou kreye non pou li, e nou kreye email pou li ki se monvieneto 2020. Apre sa, ou chwazi password, ou di next. La, ou pral mete nimewo telefòn pou ka verifye oubyen yon email si ou ta pèdi l. E ou pral chwazi, ebyen, yon dat ke ou fèt ke w ap mete. Oubyen ou ka mete nenpòt, tankou sa ke n ap pran la. Nan ki mwa nou ye? Out. Ou ka chwazi nenpòt dat ke w vle a, ou mete. Paske li pa sitèlman twò bagay. Si w mete 2000, èske l p ap mache? Ou chwazi kiyès ou ye. Si se fi, oubyen sou de fason. Oubyen ou chwazi l, si se gason, ou chwazi l. W a chwazi 2000, an nou di èske l dakò? E wi, li di nou konsa ke n ap bezwen pou voye yon kod pou ka verifye, ebyen, account sa. Ebyen, li pral voye yon kod nan telefòn nan, ou pral chwazi pou ka verifye sa. E vwala, li voye kod lan nan telefòn nan, ou chwazi ou pou ka antre kod sa ke l voye ba ou a. Se sa k fè w bezwen mete yon bon nimewo telefòn, ebyen pou ka chwazi kod lan. Li di piga w share kod sa avè pèsòn moun. Pa gen pwoblèm. Se yon random email pou nou moutre w. Vwala. Nou mete kod lan la, nou di, nou verifye. Li di èske w ap dakò tout bagay, tout opsyon, ou di w pa skip li, wi, ou dakò. Li di w pou li, ebyen, policy an, kijan, ebyen, Google li menm, li travay. Kounye a la, ou di wi, ou asepte sa, si se an fransè ke w ap fè l. Ou di wi, ou asepte l. Ou gentan fè email lan la. Kounye a, lè w fin fè email lan, ou kapab chwazi yon logo pou mete kòm profile lan, oubyen yon foto pa w, oubyen nenpòt foto ke w ta vle a. Si m ta di m ap peze la konsa, ebyen li pral mande m pou m chèche youn pou m kapab upload la. Si m vle, m kapab pran yon random picture anndan la, oubyen m al chèche nan konpitè ke m genyen an pou m al upload yon foto. M sèlman klike nan sa la, m al chèche egzakteman kote m genyen, kote m gen yon foto, si m ta genyen l, and then pou m kapab upload li anndan la. E vwala, senpleman konsa. Kounye a, m gen dwa chwazi, ebyen, ki foto ke m ta vle antre la. Ban nou wè kisa ke nou ka chwazi. An nou chèche toujou pou nou wè kisa nou ka chwazi. Enhen. La, m ap chwazi misye la. M chwazi misye. Ala ti chen bèl sa, papa. Alo bèl ti chen. Alo bèl ti chen. M chwazi misye kòm foto k prale nan mon videto. Alo bèl ti chen, papa. Gwo koze. Got it. La, depi m ap verifye, epi m ap gentan konnen, ebyen, foto sa, se li menm ki nan logo Mon Vineto. Nou mete l kòm yon random picture la, apre sa, n a retire l. E vwala. Kounye a, depi w ap moute nan email ou, ou wè foto ti chen an, w ap gentan konnen, ebyen, sa se email pa w lan. E kounye a, sa k pral antre an kont, se nou fin, pa bliye premye etap la, nou fin kreye email la, paske pou kreye yon YouTube channel, ou bezwen yon Google account. Se sa k fè nou fin kreye email la pou Google account lan. E kounye a la, nou pral, ann di, al kreye YouTube account lan. Mwen klike nan 3 liy ba sa, apre sa mwen chwazi YouTube video. Lè m chwazi YouTube video, l pral vin ouvri la ban mwen. Se poko vle di se channel pa m nan. Kisa ke m pral fè, si te gon lòt channel ki anndan la, m pral senpleman klike anban pou m kapab switch li. M klike, ebyen pou m kapab switch sou nouvo channel ke m fèk fè a ki rele Mon Vineto a. Men m pa wè l la, m ap di add account. Si w ta deja gen account ki la deja. M pral senpleman desann anba nan dènye login ki te fèt lan, li make Mon Vineto, m sèlman klike sou li la, konsa, ebyen, li pral ouvri. Sa vle di m anndan channel, m anndan YouTube channel nou, Mon Vineto a. Men èske channel la, li menm, li kreye deja? Non, channel la poko kreye. Se sa k fè, m prale nan YouTube Studio, m ap klike sou logo a ki ap voye m anndan panèl sa, m pral chwazi YouTube Studio. M klike sou YouTube Studio. Ebyen, lè m antre la, ebyen, li di m konsa ke èske m vle itilize menm non an, ebyen, pou m fè, ebyen, YouTube channel sa. Sonje, lè m t ap chwazi email lan, ebyen, m pa t jwenn Mon Vineto. M pa vle pou m gen menm pwoblèm lan anndan channel lan, pou channel lan pa byen, e ann di verifye, m ap toujou mete Mon Vineto 2020, 2022. Mon Vineto 2022, m di konsa ke m kite, toujou kite random picture an, yon lòt lè, m gen dwa, lè m pral customize e YouTube account lan, lè sa, m pral mete l la. Mwen klike kreye. Mwen klike kreye as Mon Vineto 2022. As Mon Vineto 2022. La, li pral ban m sa. Li di m welcome to YouTube Studio. Welcome to YouTube Studio. Mwen klike kontinye. E la, si m vle kontinye, li di m èske w vle dark oubyen dark form oubyen jan m bezwen l lan. M di m ap kite l konsa la. Pa gen pwoblèm. Li toujou ban m menm chema sa la. Li di m èske m ta vle customize, ebyen, YouTube channel lan. Se sa ki enpòtan, lè w fin fè channel lan, ou bezwen ka customize channel ou pou w kapab fè l. Ann ale la. E vwala, m di ok, m pral nan customize. Lè m rive nan customize la, ebyen, se la tout gwo travay lan pral fèt la. Pa bliye, si w bezwen fè YouTube channel ou an pwofesyonèl, ebyen, ou bezwen ka customize YouTube channel lan. Ebyen, si w ta bezwen fè sa, ebyen, nou menm nou fè sa, se sa nou rele YouTube integration nan. Ebyen, nou kapab fè channel ou an vin pwofesyonèl. Se sa k fè, nou pral fè l, men nou p ap montre w egzakteman ki jan ke nou fè sa, paske sa, li fè pati de Click Design et Trinity Cast Media. Nou sèlman te montre w kòman pou ouvri channel la. Kounye a la, nou pral pati nan pati customize la. Lè nou fin customize, nou pral montre w egzakteman kisa ke nou fè. E vwala, n ap tounen ansanm avè w nan ti bout tan. E nou wi, nou. Si w ap swiv la, ebyen, anndan la, kote ki make customize lan, w ap wè yon kote ki make layout, branding, e basic. La, ebyen, ou pral gen pou mete enfòmasyon anndan la, logo e tout bagay nèt. Ou pral gen pou mete la. Sa fè, n ap di w pran ti tan ansanm avè nou. Pran ti tan ansanm avè nou. La, se nan customize lan. Nou fin fè YouTube channel lan, men kounye a, n ap customize YouTube channel lan. Sonje talè a, nou t ap pale w de branding YouTube channel lan. Ebyen, se sa ke nou fè la, nou kreye yon cool panel, yon cool banè ki make Movie Neto. Ebyen, live streaming every day ke nou ta dwe ekri la. Nou va chanje sa. Ok, nou va chanje l. Sa se banè. Sa se banè ke moun pral wè, yon banè pwofesyonèl anndan la ki make Movie Neto avèk yon cool logo. Avèk yon cool logo. Ki kote ke nou te ye? Nou te nan sa k make channel customize lan. La, nou gentan fin branding channel lan pou ou la. Ebyen, ki gen yon cool logo e ki gen tou. Pa bliye lè nou te kòmanse, yo te wè, nou te chwazi foto yon ti chen. Men si w pral fè yon bagay pwofesyonèl, ou oblije ale pwofesyonèl. Sa k fè wè, nou gen cool logo sa, ebyen, ki pou Movie Neto. La, ou kapab jwenn anndan Movie Neto, ou kapab jwenn anpil movie ayisyen, ebyen, ou kapab, ann di, training la pou gade sou telefòn ou anndan Movie Neto. Nou pral di w, nou pral moutre w kòman w ap fè jwenn Movie Neto pou gade l. E vwala. Li byen fasil. Basic enfòmasyon, la ou pral antre tout enfòmasyon yo anndan chanèl lan. Men, gon bagay ki enpòtan, se verifye, ebyen, chanèl lan, sa reyèlman enpòtan. Anndan customize, ou gen branding, e anndan layout, ou gen pou mete sa k rele, ou mete yon trailer for people how to subscribe your channel. Sa vle di ou pral fè, ou kapab kreye yon trailer pou ka montre moun kòman pou yo subscribe anndan chanèl lan. Sa enpòtan. Lè ou ba nou, fè YouTube integration nan pou anndan paj YouTube lan, ebyen, nou tou fè sa. Nou tou kreye yon intro oubyen yon trailer ki pou montre, ki pou endike moun nan kòman pou l kapab subscribe anndan chanèl lan. Aprè, lè w fin fè sa, ebyen, gen sa k rele chanèl verifikasyon. Sa vle di fò w ka verifye chanèl lan. Si m ale anndan setting la, ebyen, anndan setting ap ban mwen tout sa yo la. Tout anndan panèl sa yo la, ebyen, l ap ba nou. Nou pa ka montre w tout bagay, paske nou se Vid Sosyal 360. Nou òganize YouTube channel pou fè mete YouTube channel lan prive pou ou, mete enfòmasyon ki nòmal, ebyen, pou kapab, ann di sa k rele keyword, tout sa, hashtag, ebyen, pou chanèl ou an, ebyen, kapab nan kategori niche ke w ap chwazi an, niche ke w bezwen an. La, ebyen, se la ou pral chèche, pa bliye, YouTube li menm, li mande pou genyen avan pou l kapab kòmanse peye w, ou bezwen genyen 4000 hours watching time, e ou bezwen gen 1000 moun pou subscribe sou chanèl lan. Si w ale nan monetizasyon, ebyen, lè w rive nan monetizasyon, ebyen, li gon sèl bagay ke l di m m poko fè la. M poko verifye chanèl lan, on the two step verification. La, w ap wè li make, an public watching hours, 4000 required. Sa vle di require 4000, ebyen, pou l kapab bay. Sa enpòtan pou verifye YouTube channel ou an. Si m ta klike la konsa la, li di m kontinye, li pral vin voye m anndan la, ebyen, pou m kapab al login anndan Movie Neto a, pou m kapab verifye. La, se la m pral antre, m pral antre, ou pral antre password ou. Ou pral antre password ou. Lè w fin antre password, l ap mande w nimewo telefòn, èske w vle resevwa yon tèks oubyen pou l rele w, ou di wi, ba w resevwa yon tèks. E vwala, m pral resevwa yon tèks avèk yon kòd. Pa gen pwoblèm ansanm avè w. Li di konsa kòd sa dwe prive. Men, si w pran l, pa gen pwoblèm. Ou p ap ka fè anyen ki trè enpòtan ansanm avè l. La, m fè 3, m fè 0, 7. Kounye a la, m kapab di, mwen tout verifikasyon an, sa vle di kounye a la, m di continue, channel lan, li verifye. E la w ap wè, my two step verification, ebyen, sa deja fèt la, sa deja fèt. Men, gon lòt verifikasyon ke ou gen pou al fè la. se pou ka verifye ansanm avèk sa k rele thumbnail lan, si w pral fè on live. Pa egzanp, kounye a la, si m ta di pou m al live sou chanèl sa, m poko ka live sou li. M poko ka live sou chanèl sa paske li ap pran 24 èdtan e pou m verifye l ankò pou l kapab monte. Se sa k fè, nou pral tou verifye chanèl lan paske nou vle w konnen, paske nou n ap montre w kòman pou fè on chanèl YouTube, si w pral live pou konnen egzakteman kisa pou fè. M ale nan create, m ale nan create, pou m jwenn create lan, fò m ale nan YouTube Studio. Sa enpòtan pou konnen, pou ale nan YouTube Studio, pou kapab jwenn create lan. M peze create, m di konsa ke m bezwen al live. Se pa upload m pral upload videyo. Videyo, chanèl lan deja prepare pou ka upload videyo. Men pou al live, ebyen ou bezwen, ebyen, verifye e l ap pran 24 èdtan. Mwen peze go live. Lè m peze go live, sa w ap wè la. Li di m konsa ke request access, paske m te deja verifye deja, ebyen, l ap pran 24 èdtan pou l kapab, ann di, an fonksyon, ebyen, li mande m pou m verifye. E vwala. Men lòt verifikasyon ou gen pou fè a. La, m pral fè l. Gen de fwa, ou ka fè l, li di w konsa ke nimewo telefòn sa, ou itilize l twòp pou twòp chanèl. Men nou pral eseye kanmenm. 5, 6, 1. Sa nou fè l kanmenm. M peze voye kod lan. Men sa m te di w lan la. Kounye a l di m konsa ke nimewo sa, li asosye ansanm avèk yon lòt chanèl, oubyen ou bezwen. Oubyen ou kapab eseye fè l pou l rele w pou wè èske l ap bon. M di konsa ke se menm. Èske l ap bon pou l rele m? Li still di m, non, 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 li ale nan text. Rele. Rele m bezwen pou rele. Li still, li di m menm bagay la. Kounye a la, si w gen yon lòt nimewo telefòn, ebyen, ou ka chanje, ebyen, pou yo voye tèks la nan lòt nimewo telefòn ba ou. Ou ka chanje pou yo, pou l voye l nan lòt telefòn, yon lòt nimewo telefòn ba ou, si w gen yon lòt telefòn. Se sa k fè, nou pral fè l konsa. Nou pral antre yon lòt nimewo telefòn pou l ka voye tèks lan ba nou. E kounye a la, oh, nou fè l pou l rele, pou l rele l p ap bon, paske nou gentan after hours. Nou gentan after hours, si m al fè tèks, li p ap bon nan, si m al fè pou l rele, li p ap bon. Èske e tèks m te fè talè an? Window text, ok, vwala. An nou wè, paske nou nan after hours, si l ap still ba nou l, ok, vwala. Nou jwenn li nan tèks, men si se rele nou p ap jwenn li. Nou jwenn li nan tèks. Google di ou sipoze kenbe sa prive, men pa gen pwoblèm. Sa w ka fè la? Ok. La, si w ap swiv la, li di w konsa ke telefòn ou an, li verifye. Congratulations, men it's verified. Kounye a la, w ap ret tann until 24 èdtan rive, lè sa pou ale. Si w ap swiv la kounye a, li ban mwen, li di m konsa ke l ap kontwole lè a la, paske m gentan fin verifye, ebyen kounye a la, li ap kontwole lè a, paske mwen verifye. Sa se konsa, ebyen, ou kreye yon YouTube channel, e pou verifye YouTube channel lan tou, se menm bagay. Premye bagay ke m te fè, m fè sa k rele, m al nan branding, ebyen pou m te kapab, ann di, kreye banè sa. Lòt bagay ke m poko fè, se ajoute hashtag, ajoute keyword, e mete channel lan piblik, ebyen, oubyen kategorize channel lan pou ale nan pami, si m pral pale de Monvineto, ebyen, nou oblije al branding li, oubyen n al fè integration nan, pou n al mete tout keyword avèk hashtag, ebyen, gen rapò ansanm avèk Monvi, pou l kapab al nan tout kote ki gen rapò avèk Monvi yo, pou, ebyen, se la, ebyen, Monvineto, ebyen, l al konfigire. Pa bliye, gen de fwa, si w fè channel lan, ou wè channel lan, ou pa janm wè l sou YouTube, sa vle di, gen dwa gen plizyè moun ki gen menm tip de channel lan, ki gen menm non. Lè sa ou menm, ou pral jous entèlijan, oubyen si nou menm nou travay anndan l pou ou, lè sa nou pral, ann di, fè l yon fason pou channel ou an kapab monte. E sa k bèl lan, lè nou travay on YouTube channel pou ou, nou vin mete on banè pwofesyonèl, logo pwofesyonèl, ebyen nou vin fè sa k rele ranking pou ou. Si w ta gen yon website, website lan, ebyen pa ta gen traffic, ebyen lè sa nou kapab vin mete w nan front page Google, sa vle di depi moun tape website ou a anndan Google pou l jwenn ou. Paske nou konn sa n ap fè lè nou entegre YouTube channel lan pou ou, ebyen nou tou fè sa k rele traffic la, ebyen vin ann di nimewo 1 pou ou, men pou kapab, pou channel ou an kapab ann di agrandi. E sa k bèl lan, nou ba w on semèn a 2 semèn, si ou te gen yon videyo depi 1960 ki te gen on sèl view ladan l, men depi nou fin travay anndan channel ou an pou ou, ou sipoze wè ebyen efè a. Sa vle di, si w vle pou nou travay anndan YouTube channel ou an, si w fin fè l, ou pa konnen tout sa yo, kòman pou fè yon pwofesyonèl banè, ebyen rele nou, paske li enpòtan pou gen yon pwofesyonèl banè. Yon pwofesyonèl banè, ebyen YouTube, ebyen li konsidere sa. E lòt bagay ankò tou, ou bezwen, ebyen sa k rele thumbnail lan, ebyen pou videyo w ap poste yo, ebyen plis moun kapab kouri pou al gade l. Nou p ap pale de crappy thumbnail, n ap pale de thumbnail pwofesyonèl. Sa vle di si w ta bezwen yon grenn thumbnail pwofesyonèl anndan chanèl YouTube ou a pou gen plis view, pou fè plis kòb, ebyen se kontakte nou nan nimewo sa, 850 3 850 357 850, e nou pral ba ou l, 850 357 87 90. W ap peze estansyon 2 oubyen estansyon 1, w ap jwenn yon moun ki pale ansanm avè w. Nou se yon espesyalis nan kreye YouTube banè e nou se yon espesyalis nan kreye YouTube thumbnail e Facebook, nou fè Facebook integration tou. Si w gen yon Facebook ou bezwen yon bèl banè pwofesyonèl ladan l, ou bezwen yon logo pwofesyonèl, ebyen se jwenn ansanm avè nou. Nou se Click Design e Trinity Cast Media e FC Production. Nou la pou nou sèvi w, pou nou fè w vin pwofesyonèl, ou fè lajan, n ap kontan, ebyen lè sa ou di mesye sa yo, yo travay enpekab, yo travay byen, ebyen se sa k fè m kapab fè lajan. Rele nou. Si w ta bezwen fè yon radyo sou entènèt lan, ou ta bezwen fè yon televizyon, ou ta bezwen pou radyo pou televizyon lan anndan gwo platfòm sa ki rele Roku TV a, ebyen kontakte nou. Avèk yon ti pri trè ba, ebyen n ap mete w anndan Roku. Nou gen 2 teknisyen k ap travay, ebyen ki se anndan Click Design, ou jwenn Jimmy, ebyen ki kapab, se mesye sa yo k ap mete w anndan Roku, anndan Click Design lan, byen rapid. Rele nou, ebyen pou nou kapab, ann di, fè w vin pase pi pwofesyonèl anndan YouTube, gen yon pi bèl chanèl, yon chanèl pwofesyonèl, yon chanèl ki clean, yon chanèl ke tout moun ap renmen, avèk yon logo pwofesyonèl. Si w ap swiv la, byen rapid nou fè yon logo pou nou mete anndan Monvineto. Si w ap swiv anndan Monvineto, ou kapab upload yon videyo. Men nou poko upload li paske nou pral kreye, premye bagay ke nou pral kreye, ebyen se trailer an. Kòman pou moun subscribe anndan chanèl lan, ke se sa ke nou pral kreye. Pa bliye, nou te moutre w nan kòmansman pou nou ka fini, nou te moutre w kòman pou kreye yon YouTube, pou kreye yon YouTube channel. Premye bagay ke w bezwen, ou bezwen gen yon Google account. Sa enpòtan. Si w pa gen Google account, ou pa ka gen yon YouTube channel. Si w gen Yahoo, oubyen w gen nenpòt lòt yo, sa pa ka, ou pa kapab gen yon YouTube channel. Ou bezwen gen YouTube channel pwofesyonèl, sa enpòtan ou kreye yon Gmail account. Gmail account ou sa dwe prive, senpleman, si n ap travay pou ou, nou mande w enfòmasyon an, nou antre ladan l. Nou pa kache di w, depi nou travay pou ou, n ap ba w yon free system ki pral pèmèt ke a chak moman ou pral upload yon videyo sou YouTube, ou fin mete non an, ebyen l ap tou ba w, ebyen ki kalite de hashtag pou mete ladan l. Lè nou fè chanèl lan, nou tou ap aktive l anndan l pou ou, li tou anndan l. Sa vle di chak tan w pral upload nenpòt videyo, l ap tou ba w 3 hashtag ki pou pèmèt ke videyo lan al ateri nan bon kote l sipoze ateri an. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Nou kwè leson sa, ebyen, ou aprann ladan l, e si w gen plis kesyon, rele nou sou WhatsApp si w ann Ayiti, oubyen w Kanada, oubyen w an Frans, 561 774 52 25, si w Etazini, rele nou nan nimewo sa, 850 357 87 90, ou ka peze estansyon 2 pou jwenn mwen, estansyon 1 pou jwenn Steve. Nou se Click Design 305 e Trinity Cast Media e FC Production. Mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou. Bye bye.